Hi guys, kòman nou ye? Non pa m se Lidor Brunis. Jodi an se yon privilèj pou mwen la pou m kapab kominike avèk nou chak ki la, ki vle, ki t ap mande m kòman pou nou kapab navige sou rezo sosyo sa a ki tou nèf, ki rele felbyen.com. Ebyen, m pral montre w kòman pou fè sa. La, ou wè l make sign up, men la a. Ou klike sou li. Lè w klike sou sign up, l ap ouvè paj sa. L ap ba w username, email. Sa w ap fè, w ap retire sa, w ap mete yon username ke w santi ke ou menm ou alèz. Pa egzanp, m ap chwazi yon username kote ke m kapab raple. E username sa, m ap rele li Fèlbyen, paske pou ka wè Fèlbyen, ok. M mete l konsa. Kounye a, y ap mande m yon email address. Ou bezwen gen yon adrès kouryèl, ou bezwen gen yon email address pou kapab anrejistre. Dezyèm bagay w ap fè, w ap antre email ou la. E mwen menm deja gen yon email, m ap antre l, ok. Alright. Sa se email pa m, ok. Now, yo mande m pou m antre yon password oubyen yon modpas. Enben, pèsonèlman, m ap antre yon password m konnen ki ap bon pou mwen, ok. Alright. M reantre l ankò, w ap antre l, w ap antre l de fwa, ok. Ok. Alright, so apre sa w ap klike nan box lan, paske pou w kapab li Term of Use and Privacy, ok. Apre sa, lè w fin fè sa, kisa w fè? Ou klike sou sign up. Watch this. Now, pou le moman, piske n fèk kòmanse, ou menm, lè w rive la, y ap mande w pou antre, pou chwazi yon foto. Sa w bezwen fè, ou bezwen klike sou ti bagay kamera ou wè a la. Ban mwen chwazi yon foto. Chwazi yon foto, ok. Alright. Ok. Bon, foto sa, ok. Lè m rive la, kounye a m klike sa. E m ale nan download, button, epi tou m klike telechaje. Fè yon ti tann mwen pou wè, gade pou wè sa k ap pase la. Vwala. Ou wè 200 pa 200, jan l fèt byen. Kounye a ou klè pou avanse kounye a. Kounye a, non pa m se Lidor Brunis, men piske se yon account pou m kapab fè yon demo avèk nou, enben, m ap ekri l, m ap rele l Fèl Byen e admin. Ok? Non, non, Fèl Byen user, olye m mete admin, ok? User. Ok. Now, nan about you a, kiyès ou ye menm? Ou bezwen, mwen menm, mwen se yon otè, ok? Author. Mwen se yon oratè piblik, public speaker. Ok? E mwen se yon teyolojyen, ok? Theologian, ok? E mwen se yon businessman, ok? Pa pè mete sa, men pa bay manti, sa w ye a mete l ladan, ok? Businessman. Si w se yon foutbolè, fè l, l ap bon pou ou, paske se konsa pou ou menm, lè w pral fè biznis, tout moun ki sanble, yo rasanble, e konsa ye. Public speaker, theologian, business, epi mwen se yon lidè politik, ok? Leader politics. Ok, and finalman, kisa mwen ye ankò? Mwen se CEO e founder. Mwen se CEO e fondatè, founder of Speak to Us, Speak to Us, and Felbyen.com. fè l byen. Dakò. So, m anfòm la. Nan ki peyi m ye, mwen, kote m ap pale avè w la, m nan kè Toronto, Canada. M chwazi Canada, ok? Wi, m se yon gason, m chwazi male, ok? Epi, mwen klike Save e Continue. E konsa, gade byen pou wè. La mentnan, lè w rive la, w ap wè ou gen de moun yo ba ou la, Follow users and finish. Ou bezwen klik follow sou tou lè de sa yo, follow, and you follow again. Now, mentnan, ki avantaj sa ba ou nan premye pati an? Kounye la, ou deja konnen ke ou klike finish. Now, guess what? Kounye a nou pral gade, pa bliye sa se ou menm, fè l byen user, sa se profile ou. Now, profile ou a li pa match. Paske koulè a se ble epi.